Youn nan bagay ki fè m sezi anpil, se paske m wè anpil moun pran moun ki fèt anba siy belye yo kòm moun ki gen tèt di sèlman avèk kòlè. Men, konnen yo pa konnen sekrè mistik ki kache dèyè premye siy dife sa. Ebyen, nan videyo sa nou pral ba w plis detay. Rete la e koute m byen. Belye se kòmansman tout bagay. Se premye etensèl dife linivè a. Men, si w se yon belye ki fèt nan dezyèm dekan, sa vle di ant premye avril pou rive 10 avril, nanm ou gen yon koneksyon ki plis pwofon avèk mond espirityèl la. Men sa anpil moun pa konnen, wè belye ki fèt anba dezyèm dekan mache anba gwo pwoteksyon zanj gadyen ki pote gwo limyè. Zanj tankou Sitayèl avèk Elemya la pou ba yo fòs pou rebati tèt yo. Lè moun panse ke yo fini, ebyen fòs mistik ki anndan yo an leve pou yo kapab sòti nan lonbraj yo pi fò ke avan. Sa vle di, lè moun sa yo tonbe, yo gen kapasite pou yo releve san èd pyès moun, san lòt moun pa menm bezwen ba yo men, san mechan an pa bezwen kontan, paske lè yo panse ke yo tonbe, se lè sa a yo leve pi fò. Belye, fon ti avanse, apwoche zòrèy m pale avè w. Belye pa fèt pou swiv moun. Belye fèt pou l kreye pwòp chemen pa l pou l pase. Okontrè, kite chemen sa a pou lòt moun jwenn pou yo itilize. Pa janm kite moun etenn dife k ap boule nan nanm ou an. Paske lè yon belye vle yon bagay, pa gen anyen k ap anpeche l retni l. Team Belye, fè m wè fòs nou, fè m wè fòs nou, Team Belye. Sitou ou menm ki nan dezyèm dekan, lage emoji nou an, lage emoji nou an nan espas kòmantè a, epi pataje videyo sa a ak yon moun ou jije k nesesè pou l tande l. Pa bliye se toujou frè w Didi le Sage. Randevou m avè w se ap nan yon lòt videyo. M ale!